m pa alèz la non, man. Sa w ap fè m la? M wè poste la yon ti gwòg pa gen, man. Sa vle di m p ap pran anyen, man. Sa vle di chak jou, chak jou e gwòg, man. Jan peyi sa di a, man, menm manje moun pa ka manje, misye ap pale de bòl gwòg, man. Se pa m pa sou manje, misye visye konsa, man. Tout bagay manje, manje, ou pa renmen sa w ap fè, man. Ou lakay ou pa gen chodyè, oh. Misye se moun ki pa Ou wè bagay sa, man. E poutèt sa, man, ou wè yo di w lè w gen zanmi, w ap jwenn gen nèg ki pi ri. Si e Benson la l t ap fè demach manje, man. E pa chak jou e manje, manje. Pwoblèm sa m gen ansanm avè w, man. Kleren ka ban m, kleren. M ale tande papa. Depi m vin kot misye, e manje, manje, manje. Ou pa gen chodyè lakay ou, ou pa gen dife, man. Fè manje, man. Oh, oh. M ale, papa. Ah, m ale, papa. Mesye, peyi sa moun ap viv la, mesye, si w kwè nèg yo, mesye, ap fè w fin dejwe nèt wi, mesye. Razè nan mouda w nèg la pale bòl kleren, mesye. Oh, oh, vye frè, sa k gen? Sa w gen tris konsa, frè? Fè drama, sa k gen, man? Sa k gen? Ah, monchè, man. Hein, sa k gen? Majeste parèt la, man, misye ap vin pale m de bòl kleren. Sa Majeste fè w la? Ah, monchè, man, m gentan fache, monchè. Sa w gen menm, man, ou tris konsa, man? Yo, Majeste vin la, man. Ou wè, menm kou w pa la, m pale de ou, man. Ou se yon nèg orijinal, man. Misye vin la pale de bòl kleren, man. M tou grangou wi, man. Misye bòl kleren, papa. Se bòl kleren l ap pale, man. Se men kleren, sa k pase, man? Mwen m grangou la, papa. On chèk m sot fè la, man. Mwen m grangou, papa. Yo, grangou a la, man. Jan l ye nan vant mwen la, man. Se ti trip k ap vale gwo trip nan vant mwen la, man. Ti trip pa m ap vale gwo trip pou ou. Sa k gen menm, sa n ap fè, papa? Ou konnen menm. Al chèche pot vini bon depi w vin la, m gentan konnen m espwa, papa. M espwa. Men, al de yon bagay, man. Pale a machann yo, gen machann yo deyò, pale avè yo. M ap vini, man. M al achte manje. Anben, ok, m ap tann ou. Yo, fè rapid, wi, man. M ap vini. Anben, ok, man. Machann, ki manje w fè? Diri sòs pwa lalo. Misye pral kraze peyi a. Vann ou pou 60 dola. 60 dola? Tonbe sou tèt jenòm. Wè pou 60 dola? Oh, oh. Plis ke 10 dola. Fè tout figi a pran 100 goud, 100 dola mache. Nan plamen w ap pran mwen. Kòman nan plamen? Wi, nan plamen m ap ba ou 100 dola. Nan bwate yo se 120 dola. 120 dola? Wi. Plamen, 60 dola. M oblije pran. Vann mwen, vann mwen pou 60 dola. Pare mwen, pare mwen, jenòm. Nan plamen menm? Wi. Sa, sa, yon peyi ki ap mache. Sa vle di ap 20 dola. Konbyen sa machann? 60 dola. Misye pral kraze peyi a. Pran 60 dola manje nan peyi men. Frè m, ou kwè bagay yo men. 60 dola manje nan peyi. Ki bagay misye ap di la? Kot manje a? 60 dola wi men. Bon. 60 dola m peye sa men. E 120 dola nan brate men. Pa fè m tenten sa monchè. Se ou pran kòb la ou jete. M malerezman kòb la. Sa w di konsa men. 60 dola m peye sa wi men. A monchè, imajine w depi 1804 nou te pran libète nou kounya la. Wi men, 60 dola wi men. Kounya poukisa nou pa ka revòlte? Yo, ann ale papa, ann ale apa. Talè men, ann ale. Mache men. Misye pral kraze peyi a. M fout di w ann ale men, ann ale. Ann ale papa. Gad. E pa revolisyon m ap fè la. Tout moun fè revolisyon jan yo vle men. Oh. E nou k ap koze peyi a kraze. E revolisyon pa m nan papa. Fout.